Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Yon bèl videyo kote ke m pral moutre nou kijan pou nou fè efè zonbi sou nenpòt pwogram ke n ap travay la, men pou kòmanse plis sou Filmora. Sou Filmora, m fè yon bèl videyo m kite pou nou de kijan pou travay sou Filmora, kijan pou enstale l ansanm ak fabrik lan. Pase sou chanèl YouTube mwen an, n ap jwenn li. Konsa tou m ap kite link lan pou nou anba videyo sa pou nou kapab al tonbe sou li kijan pou nou travay. E pou kòmanse, w ap bezwen yon tripòd, kamera w, e yon kote pou fè videyo a. Tripòd la poukisa? Se paske imaj sa pa sipoze gen souke ladan l, imaj la sipoze rete fèb, sa vle di rete menm kote ou mete kamera pou l rete la paske efè pou efè zonbi an ka byen fèt. Paske si li gen souke ladan l, efè zonbi an p ap kapab byen sòti ladan l. M pral moutre nou yon egzanp, mouri. Kounye a, kijan ke nou pral fè efè zonbi an avèk videyo sa ke nou sot pran an? Kòm m te gen ti bout prepare deja, m ap just sete m kopye ti bout sa ki la paske se avè l ke m pral travay. M ap kole l nan espas sa. Dèske se avè l ke mwen prale travay. N ale. M ap desann volim nan pou l ka pa anmède zòrèy mwen. Nan videyo a, kote w mouri an, ou sipoze poz li e w koupe l tou. Ou fè yon kapti ekran nan ti kamera sa. Kapti ekran sa pral tonbe nan liy kote ou vizyalize e videyo ke ou te ekspòte yo. Apre sa, ou prale nan pati kote zonbi an ap leve a. Ok. Ou al pran pati kote zonbi an ap leve a. W ap mete l anlè kapti ekran sa ke ou te fè a. Ou pral mete l nan liy anba. W ap alonje l pou jiskaske ou wè zonbi an fin fè aktwasyon pa l la. Videyo ke kote zonbi ap leve a, ou mete l sou tèt kapti ekran sa. Poukisa kapti ekran? Kapti ekran vin tounen mò a. Zonbi an se ou menm ki pral releve a. Ou fè doub klik nan videyo kote ou pral releve a. Kote ki di videyo a, ou prale nan konpozisyon. E w ap desann opasidad la. Mete l yon an 40 yo konsa, m kite l yon lè. Lè m fini nan menm pati videyo sa, m ap fè doub klik ladan l ankò. M pral nan koulè, m ap ba l yon koulè nwa. Sa se pou mwen, sa se mwen menm ki vle fè l, ou menm si w renmen pa w la koulè, w ap kite l. Poukisa? Se pou l ka plis gen stil zonbi an ke mwen menm ki fè m ap ba li koulè nwa a. Kounye a. Ale. Zonbi an leve. Mò a toujou ret anba. Ok, koulè mò a pa chanje vrèman vre. Te m rechanje l. Koulè a pa. M pran lòt koulè nwa. Te m pran koulè sa pou mwen. M espere l aplike fwa sa. Ok, li aplike. N ap just, ok, mouri. Epi zonbi an releve. Si nou jwenn, si nou santi ke zonbi an on ti jan twò, oswa koulè zonbi an on ti jan twòp, nou kapab retounen ankò nan menm zòn ki se konpozisyon an, ou kontinye desann zonbi an pou l ka parèt on ti jan plis zonbi toujou. pou n plis pa wè l, ok. Sa pral depan de nou menm. Lè nou fè sa, se pou kò a ka plis parèt. Ok. L ap manyen, li wè l mouri. Ok. C'est très facile. Se tout videyo a pou jodi an. Si nou renmen videyo a, banm yon like, abòne avèk chanèl la, epi nou la pou yon lòt videyo. Bye bye!